Yè jedi a ki te 24 jiyè 2025, yon total de 150 sòlda ayisyen pran avyon pou peyi Meksik. Ebyen nan 150 sòlda ayisyen an, genyen 15 fi ladan l. Moun sa yo vwayaje pou peyi Meksik pou y al pran de fòmasyon e yo pral fè yon total de 3 mwa nan peyi Meksik. Ebyen otorite nan peyi Meksik yo pran desizyon pou yo kapab bay fòmasyon avèk 150 sòlda ayisyen. An nou fon kout pye byen rapid nan peyi vwazen an, an palan de la Repiblik Dominikèn. Dam sa nan gade la ki se Jenny Batista, li menm li fè konnen medam e mesye imigrasyon sou teritwa repibliken dwe mete yon sistèm deyò pou pran anpwen tout etranje ki ap rantre sou teritwa repibliken pou kapab idantifye yo, paske lè yon etranje fè yon bagay sou teritwa a, pou yo pa akize tout lòt etranje kòmkwa ebyen yo konplis. Selon Jenny Batista, li di ke yo dwe regilarize ayisyen yo. E li rive pi lwen pou l di ke ebyen se pa tout ayisyen ki mal. Selon Jenny Batista, li di se pa tout ayisyen ki mal. E si l ta kanpe pou l di tout ayisyen ebyen mal, li t ap yon gwo rasis. Li t ap bay yon diskou rasis kontre ayisyen. An nou tande dam nan. A la prochèn. Yo creo que República Dominicana necesita regularizar los flujos migratorios. Es importante que todo el que entre a República Dominicana sea huellado, porque si tenemos la huella de todo el mundo, si alguien comete un delito, sabemos a quién buscar y dónde buscarlo, ¿verdad? Aquí hay un tema de que se entra, y eso en ningún país es sostenible, que alguien, un extranjero entre y no se sepa ni siquiera quién es ni cómo está regularizado. Creo que República Dominicana necesita un sistema también para regularizar a las personas que están aquí, que tienen un arraigo. No todos los haitianos son malos, no podemos juzgar, porque eso sí sería un discurso muy racista si un extranjero.